Poze, monchè. Poze. Talè Nadie, pa de byen, ban m mete sou mwen. Gen kowona, gen kowona. Gen kowona la, mwen. Gen kowona, m di w pa mwen. Se pa menm ki kache nan figi w. Mare Ti Claude! Ti Claude fè koudeta! Mare Ti Claude! Kot zòt sa yo te ye pou y asasine prezidan konsa? Kote nèg Izo sa yo te ye? Kote zòt sa yo te ye? Kote militè a te ye? Kote leta sivil te ye pou y atake prezidan? Pou yo asasine prezidan? Kot zam sa yo te ye? Kot zam sa yo te ye? Lè yo te arete yo, tout sa yo te fè pou yo te arete l. Rele anmwe! Ti Claude se vòlè! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Ap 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 rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Youri fè koudeta! Rele anmwe! Youri fè koudeta! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Ti Claude fè koudeta! Rele anmwe! Chak kote m ye, Zanmi entènot Radyo Endepandant yo, nou an dirèk depi Pakè de Pòtoprens, kote nou konnen ke komisè gouvènman akize plizyè antite nan opozisyon, plizyè antite nan opozisyon an, tankou mesye Youri Latortue e mesye Mèt ansanm avèk anpil lòt ankò. E nou ka wè kèk militan politik ki devan, daprè enfòmasyon, kèk militan politik ki San divèsyon. Nou wè ke Jovenel Moïse, kote l te sòti nan yon klas, kote ke li trayi, ke l al jwenn Petyon, Petyon manje l. E nou wè mèt chat la manje chat la, kote ke y ap make kaka kleren. Se poutèt sa jodi a slogan nou menm, se mèt chat la manje chat la, y ap make kaka kleren. San divèsyon. Paske jodi a la nou di Ti Claude, ou pa gen lejitimite, paske depi apati de 7 fevriye, manda Jovenel Moïse te fini, se paske l te twò atache avèk pouvwa ki fè jodi a l viktim. Li viktim de pouvwa. E nou wè moun ki manje l yo, nou tout moun konnen l. San divèsyon. Jodi a nou menm nou la, nou pote sipò nou avèk senatè Youri Latortue. Omwen, se lòm dosye ki te toujou ap denonse nèg sa yo paske li te sòti bò kote yo, li te wè nesesite pou peyi a chanje, ke li te parèt, li vin nan popilasyon, ke li te di men kijan bagay yo sipoze fèt. Se poutèt sa jodi a nou menm nou la, nou pote sipò nou. Nou di ke Lambert, li gen 3 mwa devan l, paske nou menm fòk nou chonje kondisyon de moun ki pi vilnerab yo. Nou menm nou kwè lan batay la, se batay byennèt sosyete ayisyèn nan. Se poutèt sa jodi a nou menm nou la. Nou di Lambert gen 3 mwa devan l, paske nou di tout moun ki di yo pa dakò Lambert, kote n vle ale? Paske si n ap pale de konstitisyon, chak lè bagay la bon pou ou rale, lè l pa bon pou ou, ou kenbe. Si n ap pale de konstitisyon, ki bò pou n ale? Nou pa nan okenn divèsyon ke nou menm nou kwè, paske nou pran gaz, nou pran bal, nou tounen ti lepè nan lari a. Jodi a fò popilasyon ayisyèn nan rale yon souf, paske chak 3 mèt gen nèg ki kenbe zam, kote lapolis pa egziste, kote nou menm popilasyon sivil la nou lage pou kò nou, paske lapolis tout represyon l fè se sou nou menm militan li fè l, li pa janm fè l sou nèg avèk zam, paske li kwè ke li pa ka goumen ansanm avè l, paske tout kote gen zam, se antant ki gen, tout kote gen zam, se kòb ki gen. Nou menm, nan lari a, nou t ap goumen pou nou chanje kondisyon de moun ki pi vilnerab yo. E jodi a, nou menm nou kwè ke nou di nou prale, Lambert gen 3 mwa devan l, paske nou menm nou n ap respekte konstitisyon an. Se sa k fè ke nou menm nou fè twòp tan n ap remoute listwa, fòk nou pale de Desalin twòp, fòk nou bagay pou byennèt sosyete ayisyèn nan. Se poutèt sa jodi a nou la. Represyon pa represyon, lapolis jodi a fò yo konprann nesesite pou peyi a chanje, paske nou konnen lapolis se oksilyè de la jistis, nou pa t konnen lapolis te gen yon enstitisyon ki te itilize l, ki se sa ki se Jovenel Moïse, yo t ap goumen kont popilasyon ayisyèn nan. E jodi a la, fò yo tout gade m sanble ansanm avè yo. Pa janm gon ti milat ki kanpe la. Pa janm gon ti milat ki kanpe la anndan yo. Fò yo konprann ke jodi a ti mamit ti achte l chè. Lè nèg yo pou yo ale ke yo pote ba yo nan yon machin, sa pa ka fè, sa pa ka fè vi yo. Se poutèt sa nou menm nou t ap goumen. Nou t ap goumen san zam, san anyen. Jodi a, mèt chat la manje chat la, san divèsyon, pa akize kaka kleren. Nou di yon gwo kout ayibobo pou tout Ayisyen paske nou rive nan espas pou peyi a leve. Mèt chat la manje chat la! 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 N ap remake ke se Mèt Amel Rémy ki fenk antre la, zanmi entènot. Se Mèt Amel Rémy. Pral gon kouri, n ap arete Martelly. Pral gon kouri, pral gon kouri, pral gon kouri, n ap arete PHTK yo. Pral gon kouri, pral gon kouri, pral gon kouri. Pral boule PHTK yo. Lapolisyon se P pou P pou P pou P. Ki vle di pati politik pwòch pouvwa. Jounen jodi la, nou menm, n ap di klèman, rejim kriminèl PHTK a asasinen Jovenel Moïse, nou pral poze Rockfeller kesyon. Paske jistis nou, se pa enjistis ke n ap pwone, se lajistis ke n ap pwone anndan peyi la. Mèt chat la manje chat la! Mèt chat la manje chat la! San divèsyon! Mèt chat la manje chat la! San divèsyon! Mèt chat la manje chat la! San divèsyon! fò n mare, fò n mare, fò n mare Ti Claude Joseph, fò n mare, fò n mare, fò n mare Ti Claude Joseph, fò n mare, fò n mare, fò n mare Ti Claude Joseph, fò n mare, fò n mare, fò n mare Ti Claude Joseph, fò n mare, fò n mare, fò n mare Ti Claude Joseph, fò n mare, fò n mare, fò n mare. Pa youri a w ap boule tande, pa manyen, pa manyen youri a w ap boule. W ap boule tande, pa manyen, pa manyen boulos a w ap boule. W ap boule tande, pa manyen, pa manyen youri a w ap boule. Pa manyen, pa manyen youri a w ap boule. W ap boule, w ap boule, w ap boule, w ap boule. Pa manyen, pa manyen youri a w ap boule. Pa manyen, pa manyen youri a w ap boule. W ap boule, w ap boule, w ap boule, w ap boule. Nul n'est au-dessus de la loi, certes. Nul n'est au-dessus de la loi. Envite yo kounya la, est-ce que ça va aboutir à un résultat sérieux et concret dans l'enquête? Se sa m ap poze tèt mwen kesyon. Èske envite yo la kounya la, se pa yon sòt nou te ka asimile nan yon pèsekisyon politik, lè w konnen Youri Latortue se advèsè nimewo 1 Jovenel Moïse? Men nan poukisa DG Léon Charles li menm pa vin reponn kesyon lajistis? Paske DG Léon Charles se le responsable en chef de la police nationale. Ou ka konprann ke DG Léon Charles te sipoze premye moun ki gen yon sèvis de ransèyman sou kòman prezidan ap viv. Yon prezidan pa ka ap viv pou 1 è 2 è di maten bagay sa fèt la, men nan pèsonn pa konnen, li pa posib sa. E fò n konprann depi lontan m te toujou di nou li. Cette question de sécurité en Haïti pa frajil. Si prezidan pa an sekirite lakay li, e mwen menm ki la, e pèp la, e moun sa yo. Il fò n konprann wi. Sa k ap fèt la la, m pa vle ke se de kòve politik, de similak politik. Paske fò n jwenn rezilta. Mwen menm lè m ta advèsè Jovenel wouj, tout moun konn sa. Men antanke Ayisyen, sa nou chòk. On se konprann non, le président a été torturé. Men ou wè son moun ke yo bat avèk vyolans. Men la n'est pas le cas. Èske Jovenel ap jwenn jistis? E nou espere sa. Mwen di sa, gen de moun la, tout poko mare yo, men pa gen anyen k ap fèt pou nou la. Gen de moun la, si yo poko rele yo devan tribinal, rele yo devan lajistis, ekoute, depi lè Jovenel mouri an, te sipoze gen moun ki dèyè bawo deja. Depi lè, non men ekoute, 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 ban m di, timoun pa antre nan jandam. M ap di sa ankò. Mwen menm si m direktè jeneral lapolis, kounya la, si m direktè jeneral lapolis, gon bagay konsa k rive mwen, m fote tèt mwen nan gadavi, m pote an di, an fè ankèt sou mwen. Paske mwen se premye moun ki responsab lavi di prezidan. Kot sekirite yo? Kot nèg k ap jere sekirite fanmi? Kot USGPN? Kot moun sa yo te ye? Ayiti pou nèg yo antre alèz, USP, kote yo te ye? Fò w konprann ke mond lan vin konsidere nou kòm yon Somali. Dayè, jounal dominiken an di konsa, se yon Somali, Lucien Dorio, wi, li di ke se yon Somali ki bò kote l la la. Fò w konprann a kisa yo konpare peyi a. E mwen m panse ke komisè gouvènman an, puisqu'il est le chef de la poursuite, fò n konprann wi, il est le chef de la poursuite, il a le droit d'inviter qui il veut. Men nou menm an kalite d'avoka, on doit se poser cette question, à quoi serviront ces invitations puisque ces personnes ont été toujours considérées comme des adversaires politiques de Jovenel? Èske moun pou yo rele ap rele yo oubyen èske p ap gen kase fè kou sa? E m ap di l, gen yon bagay k ap fè deba anpil la. Aktyèlman la, nou nan yon sitiyasyon denbwogliyo konstitisyonèl. PM Claude revoke, Ariel nome, e puiske Ariel n'a pas été installé, sa nomination n'est pas effective. Konprann byen wi. E kounya la le président du Sénat rantre en scène. Pou nou evite ke kriz sa pèpetye, je suggérerais aux acteurs politiques, aux acteurs de la société civile, de s'asseoir ensemble pour trouver une entente nationale. Paske li trè enpòtan. Tankou Ameriken an di l, il faut partir de l'irrégulier pour venir au régulier. Donk, kèlkeswa sa k pral fèt la, kèlkeswa desizyon k pral fèt la, cette décision ne respectera pas la Constitution. Paske lè w ale nan atik 149 la, li di w au quatrième année du mandat du président, le président de l'Assemblée nationale, il n'y a pas d'Assemblée nationale, se 10 senatè k rete. Sa vle di nous sommes tous dans l'inconstitutionnalité. Donk fòk tout aktè yo chita ansanm, fòk tout moun autour d'une même table defini yon antant nasyonal pou revenir, pou restore la démocratie et permettre ke peyi an retounen sur la base de la constitution. Kèlkeswa sa k ap fèt la, depi yon moun ap fè l en dehors de la constitution, je n'y prendrai pas part. Paske je suis avocat, défenseur de la loi, e m ap toujou goumen pou respekte lespri et la lettre de la constitution. Merci beaucoup. E vwala. Vwala zanmi entènot e Radyo Endepandant yo, se te deklarasyon Mèt Anel Remy nan okazyon ke nou an dirèk, nou raple nou nou an dirèk depi parquet de Port-au-Prince, nou an dirèk depi parquet de Port-au-Prince, kote commissaire du gouvernement fè apèl avèk mèt senatè, ansyen senatè Youri Latortue e plizyè lòt aktè nan opozisyon e plizyè lòt aktè nan opozisyon an, zanmi entènot, se konsa nou ka remake ke gen kawoutchou k ap boule deyò a, ke nou pral fè w. Nou wè w devan nan pakè de Port-au-Prince jodi a, kisa ki mennen w devan pakè a, nan pakè a jodi a? Mwen menm antanke militan k ap batay o nivo de Channmas sitou, prezans mwen nan pakè a, se pou m di avèk Rockfeller Vincent, ki se yonn nan otè krim kriminèl lan ki tiye Jovenel Moïse, sispann fè grimas devan zye popilasyon an. Men popilasyon an konnen kote krim nan soti. Yo planifye lanmò Jovenel Moïse, ke yo arete de seri de polisye ki kay Jovenel Moïse ki pa konnen anyen nan sa k ap fèt la. Jounen jodi a ke yo vin rele de seri de dirijan politik vin nan pakè. E tandiske yo konn dosye lanmò Jovenel Moïse la, se mèt chat la ki manje chat la. Pa vin bay kaka kleren chay pote. Kaka kleren yo pa konn anyen nan chat la. Nou pran chat la nou fin sizonnen, nou fin bay piman, fin bay tout sa nou gen pou nou bay la. Nou tiye chat la pou nou manje l, kounye a ke n ap bay kaka kleren yo chat la. Chay la pote. Kaka kleren an pa konn tiye chat, li pa konn anyen nan chat la. Tout moun konnen mèt chat la se Martelly avèk Ti Claude, Magalie Habitant, Dimitri, Jimmy-Era, e kòman rele, menm wak, menm minis jistis la nan dosye lanmò a. Yon sèl bagay ke n ap di yo, popilasyon an konn dosye lanmò a fè e byen. Nou mande sispann fè grimas nan mitan pèp la. Nou mande ansanm avèk kominote entènasyonal la si yo vle vin ede peyi Dayiti e sou dosye lanmò Jovenel Moïse la sitou, kòm se sa k ap fè aktyalite, vin fè jistis la nòmal. Mare Martelly premyèman, dezyèmman mare Ti Claude, twazyèmman mare Magalie Habitant. Apre sa, twazyèm moun nan, se Dimitri Herard kòm nèg ki reskonsab sekirite Jovenel Moïse. Se li menm ki pase lòd avèk tout lòt ti polisye ki pa anba yo pou yo depoze lèzam, pou yo kite yo libre Jovenel Moïse. Egal la, nou menm militan nou p ap pran sa nan men nèg yo. Nou menm nou pa t swete lanmò Jovenel Moïse menm pou yon segonn. Sa nou te swete pou Jovenel Moïse, nou te vle pou nou te wè Jovenel Moïse pran minòt y ap trennen l devan Penitansye Nasyonal pou l ap bay esplikasyon sou masak Lasalin, masak Matisan, masak Bèlè, masak Nòval, masak sou tout peyi a nèt. Akòz zam li bay nan geto yo, Gade seri de gwo zam nan geto yo. Kote nèg sa yo jwenn a zam sa yo? Olye pou yo ankadre les fòs legal la, se nèg sa yo ke yo vin ankadre, yo vin bay zam pou yo kanpe menm anfas moun ki nan dlo santi a ki tou pa ka manje pou yo enpeche yo manifeste. Se nèg sa yo ke yo vin itilize pou yo kanpe anfas lapolis sa yo wè a. Lè m ap pale w de lapolis sa, bon polis sa ke m ap pale w, m pa pale w de fo polis sa. Chaje nèg ki nan mitan nèg yo ki pa menm pran yon 3 mwa, ki pa pran 3 mwa fòmasyon. Nou bezwen yon Ayiti kote pou tout moun viv an pè. Mèsi bokou. Nou ka remake, zanmi entènot, ke se sou Bisantnè a ke kawotchou, anpil kawotchou ki gentan ap boule, militan yo ki mete anpil kawotchou devan Bisantnè a la, sa vle di, zanmi entènot Radyo Endepandant yo, nou la pou n fè w. Zanmi entènot Radyo Endepandant, pataje live la, kontinye pataje l pou n ka fè w kòman pou n ka fè l rive lwen, pou n ka fè w pataje, zanmi entènot Radyo Endepandant yo. Nou ap raple w ke nou sou Bicentenaire la, kote n ap fè w viv kòman nou la pou n pote evènman, kòman evènman an ap dewoule pou jounen lendi. N ap remake ke se yon bisantnè ke se yon devan pakè ke plis kawotchou gentan boule, tout devan se yon pakè ke ki leve, ke militan yo gentan mete ansanm tou de nwa, tou nwa. Se yon pakè ke militan yo gentan mete tou nwa, sa vle di. E yon pil kawotchou gentan ap boule nan zòn pakè a pou le moman. Nou la, zanmi entènot, pou n fè w viv kòman e sitiyasyon an ap dewoule, kòman sitiyasyon an ap dewoule pou nou ka remake, nou poko remake, se prezans senatè Youri Latortue, kidonk nou poko remake prezans senatè a. Nou pa konnen si l ap prezante ou pa, men nou poko wè prezans li. Se ke nou wè prezans plizyè militan, plizyè, e nou wè mèt Anel Remy ki gentan prezan avèk anpil lòt aktè ki gentan prezan, anpil militan ki gentan prezan devan pakè a pou vin sipòte senatè Youri Latortue, pou vin sipòte senatè a. Nou ka wè, nou ka remake ke kawotchou a gentan, anpil kawotchou gentan ap boule devan pakè a pou le moman. Nou pa konnen kibò sa prale, nou pa konnen kijan l ap rive, zanmi entènot. Sèlman sa, nou la pou n fè w viv, nou konnen nou se je ak zòrèy e popilasyon an, nou la pou n fè w viv kòman sitiyasyon an ap dewoule pou maten an. Zanmi entènot Radyo Endepandant yo, n ap mande nou pou nou pataje live la, pataje l, e pataje, kòmante, pataje live la, pataje l. Ou pa reponn? Mèt manman, Magali di ou pa reponn. Martelly di ou pa reponn. Ale la. Depi w wè jèn gason ap pale Simon mal, ap pale Jean mal, vòlè ye. Ou pa pou Simon moun, vòlè ye. Ale la, pou Simon, pou Ivo, pou la. Sa vle di, zanmi entènot, pou le moman la, nou anndan lakou pakè de Port-au-Prince, nou anndan lakou pakè a. Kòman n ap fè w viv, nou la pou n fè w viv e sitiyasyon an jiska lafen, jiskaske ke nou tann sa ki gen pou sòti, nou toujou an dirèk anndan pakè a. N ap fè w viv plizyè espas, plizyè lokalite ki genyen anndan pakè de Port-au-Prince. Anndan pakè de Port-au-Prince, zanmi entènot radyo endepandant yo.